Èske sa rive yon jou w ale nan YouTube Studio, w ale nan videyo, w al verifye nan lis videyo ke w mete an liy yo pou w wè si ke ou gen kèk videyo ki gen reklamasyon, pou w wè si ke ou gen kèk live ki gen reklamasyon, sitou pou moun k ap fè live nan moman. Pa sote videyo sa pou lè ke ou wè yon reklamasyon sou yon live ke ou fè, pa kouri efase l, pa bay tèt ou pwoblèm. Mwen pral pale w kisa reklamasyon sou yon videyo li menm li ye e kisa reklamasyon sou yon live li ye. Dakò? Deja byenveni sou chanèl paw la ki se Jun Chalmoun tout moun nan chanèl kap baw ti enfòmasyon ki pou edew grandi chanèl ou anpil bagay ke w pat konprann gras ak chanèl Jun Chal wap jwenn bon ti enfòmasyon tout dout ke w te genyen tout prale paske zanmiw ap fè rechèch poul vin pataje ansanm avèk ou bon ann ale la. Sa rive yon jou, w ale sou YouTube Studio, lè w ale nan lis videyo ke w mete an liy yo, sa vle di wè w gen kèk videyo ki gen yon reklamasyon sou li, ou menm ke ou wè sa deja, kite nan kòmantè a pou mwen. Sa rive ou menm k ap fè live, ou arive lè w al verifye nan lis live ke w difize yo, ke ou jwenn kèk live ki gen reklamasyon sou yo, ou bay tèt ou pwoblèm. Sa vle di ou di, oh, gen reklamasyon sou live yo, ou pa vle gen pwoblèm avèk nèg yo bay pou YouTube la, bagay, ou al kouri efase yo, ou nan erè. Sitou ou menm k ap travay pou lè nan moman sa, lè ke ou gen yon reklamasyon sou yon live ke ou fè, ou gen yon reklamasyon sou yon videyo, pa bay tèt ou pwoblèm paske w ap travay pou lè. Si w al siprime live sa, ou dwa wè se live sa ki te pi byen, ke ou te fè plis lè, ki te pi byen mache sou chanèl ou a, egal w ap wè ki kanaval lè ke w ap pèdi. Ebyen nou pral pale w reklamasyon kisa l ye, menm si ke ou ta wè w gen yon reklamasyon sou yon videyo oubyen sou yon live, pou pa bay tèt ou pwoblèm, men kòman sa pral ye. Lè w verifye, ou wè ou gen yon reklamasyon sou yon live. Klike, lè w klike sou reklamasyon an, kisa YouTube di w? Reklamasyon an li pa afekte chanèl ou. Li di w live la li piblik. Lè w ale odela, li di w konsa, men ou pap ka monetize live la oubyen videyo a. Poutèt ki? Paske gen yon dwa dotè oubyen gen yon mizik ki dwe repete, anrejistre nan live ke w t ap fè a. Sa vle di otè sa li menm ou pa kapab monetize videyo w la oubyen live ke w fè a avèk mizik li a ki repete nan live ke w t ap fè a. Kisa reklamasyon li menm li ye? Otè a la li menm l ap tann nan men w pou monetize videyo sa oubyen pou monetize live sa, li pral mande w, m te kapab di w negosye. Sa vle di si ke w asepte pou monetize live sa, lajan w ap separe l a 2 ansanm avèk li. Si w asepte monetize videyo sa, lajan sa w ap separe l an a 2 avèk li. Se yonn nan rezon gen otè li menm otomatikman ou itilize pwodui li, li mande w pou w esiye rapid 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 videyo a oubyen live la. Se yonn de rezon ki fè ke lè w ap fè live, ou wè YouTube siprime live la poutèt ke ou andwa wè ke se yon mizik k ap pase ki gen dwa dotè, otè a li menm, li di w depi ke pwodui l patisipe nan yon, ou pran pwodui l, ou itilize pwodui l, otomatikman, se pou YouTube tou retire l. Ebyen, sa ke w wè w ap jwenn reklamasyon sa, se otè a ki vle pou lajan sa ke w pral fè sou videyo a oubyen sou live sa pou pataje l ansanm avèk li. Gen yon kote YouTube li menm li di w si ke ou vle retire, tankou lè videyo sa ki gen reklamasyon an, lè w ale pi lwen toujou w ap wè gen kote YouTube di w konsa, li ba w videyo a, li ba w ti pati ki gen dwa dotè yo, defwa ou dwa wè se 10 segonn ki gen yon dwa dotè sou li, YouTube tou make l ba ou. Kounye a YouTube mande èske ou vle koupe l jete, èske ou vle mete l an silans, oubyen èske ou vle mete yon lòt mizik sou li. Ou menm ki pral chwazi kisa ke ou pral fè. Men kòm live yo menm ou fè live yo, se pou kapab fè lè. Sa vle di, yon moun ki bon nan enfòmatik, ou konprann, sou laptop li, li kapab fè sa rapid rapid, ou konprann. Koupe pati k pa bon jete. Men ou menm ki pa konnen, pa fatige kò w, men ou deja fè lè w. Mete tout live sa yo an prive, ou pa bezwen mete yo piblik, ou pa bezwen aktive pyès monetizasyon, ou pa bezwen aktive pyès monetizasyon pou live sa yo. Mete tout nèt an prive paske live sa yo kiyès ki pral gade? Men si ke pandan ke lè ke w te sote sou live sa yo, videyo sa yo, ou te wè yo gen reklamasyon, ou menm ou ta fè tèt ou cho paske ou konnen YouTube la li menm pou le moman, YouTube la li menm, li bay anpil moun pè. Anpil moun ap poste videyo avèk dout, yo pa vle pou yo pran nan dwa dotè bagay, copyright, bagay sa yo, tout moun pè. Ebyen, ou menm ki kouri al siprime live sa, ou andwa wè se live ki tap byen mache sou chanèl ou a, kote w al siprime la ou pèdi yon kanaval lè. Se sa fè lè ke wap travay pou 4000 è a, lè ke se reklamasyon ke ou genyen, li pa pwoblèm pou ou. Li pa pwoblèm pou ou. Mwen menm mwen gen kèk live mwen menm ki gen reklamasyon. Gen sa ke m te kòmanse retire pati yo, m te kòmanse koupe yo jete, mete yo sou silans. Men lè m gade, m di, ah, sa pap afekte chanèl mwen nan anyen. M pa bezwen pèdi tan fè sa. Ebyen, YouTube vin reponn mwen demand mwen an. Lè m ale, m al aktive monetizasyon pou live sa yo. M aktive monetizasyon pou kèk live, ou konprann. Live ki gen reklamasyon sou yo, m kite yo san ad, ou konprann. M kite yo san ad. Se yonn nan rezon ou menm pa bay tèt ou pwoblèm, ou menm k ap fè live pou le moman, k ap travay pou 4000 è a ki pa fasil. Lè w wè ou gen yon reklamasyon, pa bay tèt ou pwoblèm pou sa, paske se lè w ke pou lè w ap travay. Otomatikman ou fin travay pou lè, tankou live sa, tou mete l an prive, ou konprann, mete l an prive paske pa gen moun ki pral gade live sa, dakò? Yon lòt bagay ankò, toujou gen anpil moun k ap poze Jun Charles. Jun Charles, konbyen vi pou m genyen sou chanèl mwen pou m arive monetize chanèl mwen an? M ap di w sa, se pa vi ki pral fè w monetize chanèl ou. Ou andwa wè ou gen yon kantite de vi sou chanèl ou, epi ou andwa wè nonb de vi sa yo pa kapab bay 4000 è a. Gen moun ki di non, m gen videyo, m gen videyo ki gen 2000 vi, 2000 vi, 1500 vi, 3000 vi, non, kanpe la. Gen diferans ant vizyalizasyon avèk è. Lè ke ou wè ou gon nonb de vi sou yon videyo, sa pa vle di nonb de vi ke ou genyen se nonb de è ke ou genyen. Ann pran egzanp yon videyo ki dire 10 minit. Ou manda wè gen moun ki klike sou videyo la, sèlman li klike menm 15 segond li pa fè li sòti sou li. Ou tou ganye yon vi, se pa vre? Se konsa ou dwa wè gen moun ki klike sou videyo la, li gade videyo la. Non sèlman ou ganye yon vi epi ou ganye 10 minit. Sa vle di ou tou jwenn lè sa nan men moun nan. Lè moun sa gade 10 minit sa, YouTube li menm li tou kenbe l pou ou. Lè sa l tou kenbe l pou ou. Men otomatik moun nan vini se 10 segond ke l fè, sèl 10 segond lan YouTube kenbe. Ou menm w ap gade w ap wè w plen vi sou yon videyo, men ou panse ke videyo a byen mache, se lè ke ou genyen. Sa vle di ou nan erè. Gon zanmi ki te di Jun Charles, M ta klike sou chanèl, sou pwofil chanèl ou a, lè m ale nan apwopo, mwen wè w gen 30 000 vi ou monetize, epi gon lòt patnè pa m lè m al tcheke nan chanèl li a, m wè l gen plis ke 50 000 vi, jiskaprezan l poko kapab fè 4000 è a. Kisa k fè sa? M di zanmi m, ban m ba w yon ti egzanp trè senp, trè senp. Se pa vi a, nan moman ke w ye a la, se pa vi a ki konte. Ou andwa wè ou gen yon kantite de vi nan yon videyo epi ou pa menm gen 5 è de tan. Paske gen de moun, se sa k fè gen yon videyo, m ap kite link lan nan deskripsyon ou menm. Lè w fin gade videyo sa, ale nan deskripsyon an, klike sou link sa. Ou menm youtubè, lè w ap prezante yon videyo, dèfwa videyo a li menm, devlopman videyo la konn bèl, epi entwodiksyon pa bèl, sa depi moun nan klike, li klike nan videyo a, l antre, touswit li sòti paske li wè entwodiksyon pa tèlman nòmal. Sa vle di fason ke ou prezante videyo a, li pa nòmal, moun nan li menm, andwa te ka gen bon bagay ki te ka itil li nan devlopman wi, sa pèmèt ke ou pèdi lè sa nan men moun sa. Se yonn nan rezon, m pa bezwen fè plis pale. Gen 5 bagay ki ka rann chanèl ou grandi pwofesyonèlman, rann ou fè travay pwofesyonèlman, klike nan link ki nan deskripsyon an, ou pral gade videyo sa, l ap ede w, sitou menm youtubè k ap kòmanse. Anpil youtubè k ap kòmanse ki komèt anpil erè, m pa ta swete pou sa rive ankò. Ale gade videyo sa e kite yon kòmantè si ke w bezwen plis enfòmasyon toujou m ap pot videyo pou ou, pou w kapab amelyore travay ou nan YouTube. Ann pran egzanp, yon moun ka gen 1 milyon view, ou ka gade ou wè ou moute nan chanèl yon youtubè ou wè l gen 1 milyon view. Ou konprann? Li gen 1 milyon view sou yon videyo, ou andwa wè ou wè yon lòt youtubè ki gen 500 mil view sou yon videyo, li fè plis kòb pase moun ki gen 1 milyon view a. W ap di, o, sa k fè sa? Ou gade sou yon chanèl yon youtubè, w wè l gen 1 milyon view. Ou di, a, moun sa fè lajan, li fè lajan. Epi ou andwa wè moun ki gen 5000 view sou videyo l la, li fè plis kòb ke moun ki fè 1 milyon view a. Ebyen, ban m ba w ti egzanp rapid pou nou kapab kanpe avèk videyo a. Ou andwa wè moun ki gen 1 milyon view a, li gen bèl minyati, minyati l bèl, li atiran, e tit la li menm li bay la li atiran, sa pèmèt moun nan anvi klike. Lè moun nan klike nan videyo a, li te panse sa l te wè nan minyati a se sa l ta pral wè nan videyo a, lè l ouvri videyo a, li wè se grimas moun nan tou sòti. Tou jwenn view a, men kòb pou ta fè w pa dwe fè l. Paske gen de ad ou mete nan mitan videyo yo, w ap wè se moun ki gade videyo yo. Se moun ki gade videyo yo k ap li ad ki nan mitan yo. Ou andwa wè moun nan klike nan videyo a, videyo a kòmanse woule, ad la li menm li pa jwenn ad. Men lè w kòmanse antre nan 1 minit, 2 minit, se lè sa moun nan pral jwenn anons pou li pou fè kòb. Ebyen ou wè moun nan li annik li klike nan videyo a, li fè 10 segonn li sòti, men ou jwenn view a. Men èske w fè kòb ou pa fè kòb? Men ou wè moun ki gen 500 mil, 500 mil view nan videyo l la, ou konprann? Ou andwa wè moun sa fè plis kòb paske ti videyo sa li atiran, non sèlman moun yo ouvri yo renmen fason videyo a prezante a, menm si videyo a te gen 5 ad sou li, moun nan ap asepte kite tou le 5 paske li wè ke gon bagay ki atire l. Se yonn nan rezon menm ki se youtubè, ou sipoze aprann pou w rann yon travay trè pwofesyonèlman, kòman pou w prezante videyo w yo, ki stati w dwe pran lè w anfas yon kamera pou w ap prezante videyo w yo. M ap di w sa ankò, ale nan deskripsyon, m ap kite link lan pou ou, ou pral swiv videyo sa, m kwè w ap gen anpil bagay w ap ranje pa bò lakay ou pou w rann videyo w yo kapab prezantab pou w fè lajan. Se pa pou w gade pou wè w gen nonb de vi, se lajan ke w pral fè sou chak videyo sa. Se te zanmi w Jun Charles ki toujou la pou ede w. Mwen swete nou kouraj, kenbe la pa lage, ke Bondye pwoteje nou. Jun Charles ap toujou pote bon ti enfòmasyon pou nou, pou ede nou ansanm avèk chanèl nou. Yon lòt fwa pou yon lòt videyo.